Kite, antanke kretyen ou pa ka rantre an biznis. Gen de biznis ou pa ka antre ladan l. Ou gen depo a, olye ou bay sèvant lan, ou lwe sèvant lan depo a, li ba w, li ba ou l pou yon 20 mil dola. Men akoz ou jwenn Leslie Center, oubyen ou jwenn yon lòt bank bòlèt ki ba w 25 mil dola, ou di, a, monchè, 5 mil dola sa a, l ap itil lakay, ni tou m ap kapab bay pi bèl ofrann nan legliz la. Men ou pa jwe bòlèt, men ou ankouraje bòlèt. Paske kay ou a, ou te ka bay sè a li pou 20 mil dola. Ou te ka di, monchè, m jwenn 25 mil dola pou li, mwen menm m ap ba ou l pou 22 mil, ou mèt ban m 20 mil lan, di m kilè w ap ban m lòt 2 mil lan. M pèdi 3 mil pou ou paske ou se sè m. Paske ou pa ka gen 4, paske Jozye di l, Moi et, moi et ma maison, nous servirons l'Eternel. Ebyen, ou kapab di l tou antanke kretyen, Moi et ma famille et mes biens, nous servirons l'Eternel. Byen w pa kapab, se pou lwe, men se, ah, se biznis m ap fè, se lwe m ap lwe, sa pa gade m, sa pa anyen. Non! M pa kapab ap lwe pou fè bòlèt, m konnen se bòlèt yo k ap fè ladan l epi m lwe l. M ka lwe yon payen yon chanm kay, sa a, se yon, m lwe yon moun yon chanm kay pou l rete. Men m konnen se aktivite aza l pral fè, epi m pran le plezi m pou m lwe l. Ebyen, ou pa kretyen. E ou ankouraje blanchisman lajan. Ebyen, sa vwa di, ou pa kapab se kretyen pou w pa gen kontwòl pawòl ou, pou w pa gen kontwòl, ou pa gen metriz de langaj ou. Nenpòt ti bagay fò w aji emosyonèlman. Ou pa kapab kretyen pou nenpòt ti bagay fò w toujou an kòlè, ou toujou prè a dechire, ou toujou prè a di, ou toujou prè a fè. Non! Ou pa ras manman w ankò, ou pa ras entèl ankò, ou se ras wayal, ou se eli. Kidonk, ou se kretyen, ou dwe swanye langaj ou, ou dwe aji malgre bagay la fè w mal, malgre yo akize w, malgre yo akimile w, malgre y ap voye flèch sou ou, men ou gon jan pou trete sa. E lè sa a, ou gon jan pou aji. Olye pou pale, si w santi w pral pale, pou w souye nanm ou, pito fè silans. Paske silans lan se pi gwo zam. Lapè Bondye avè w. Le savoir-être. Nou jwenn istwa sa nan 1 Wa, chapitre 18, kote ke pwofèt Eli pral di pèp la sispann woule de bò. M pa ka kretyen pou m nan jwe bòlèt. M pa jwe bòlèt la, m pa ale vre, men m voye, m pa voye, men m jwe l nan telefòn. Paryaj pa m. M pa ka kretyen pou chak lè fen dane, m pito eskonte fò m al andeyò. Se vre m ka al andeyò, m ka al wè moun yo, m ka ale al wè. Men, non, toujou gon sèvis familyal, si m pa la, sa pap byen, e tandike m kretyen. Kidonk, fòk ou kite pratik sa yo, sispann woule de bò. Se swa m Kris, m pou Kris oubyen m pou zidòl. Kèl rapò, se sa apot Pòl t ap di. Se sa pwofèt Eli t ap di. Sispann woule de bò. An 2023, mwen dwe di, mwen pou Kris, m pou Kris nèt. Tiyo a pa kapab bay de dlo. Se swa l bay dlo pwòp oubyen l bay dlo sal. E lòske ou fin satisfè avèk repons apot yo, ou repanti, ou batize, ou resevwa don Sentespri, ou sòti kò w nan mitan jenerasyon pèvèti sa a, ou afiche w, ou gen kominyon fratènèl, ou rete nan etid de la pawòl, ou pratike etik kretyèn ki se le savoir faire, le savoir dire, le savoir être. Kounye a la, ou di, bon, m pare pou m ale konkerir pou Kris. Lapè Bondye avè w, wi. Daprè Matye chapitre 28, vèsè 19, ale faire de toutes les nations des disciples, les baptisant. An, ale, preche yo, di yo Kris ap tounen, di yo Maranata, Jezi ap tounen, di se sèl Bondye ki kapab fè. Se sèl Bondye ki ka restore yo. W ap prè pou w ale nan fanmi w. W ap prè pou w ale nan fanmi w. pou preche l lapawòl. Moun ki pre w la, l ap di, wi, misye gen lapawòl, m ka tande l. Zanmi w yo, w ap prè pou preche yo, paske y ap wè nan ou, ou se yon moun ki rejenere, ou se yon moun ki chanje, y ap prè pou yo chita, pou yo tande w, pou yo, y ap prè tou lèske yo gen yon pwoblèm, pou yo vin kote w, pou yo mande w konkou lapriyè, y ap prè pou yo vin kote w, pou yo mande w konsèy, paske w se yon moun ki rejenere. Ale conquérir pou Kris, se preche konpayon yo, konpayon de travay ou. Ale conquérir Kris, se ale preche patenè w la. Sa kapab toujou rive w te kapab gon patenè ou marye avè l nan lemonn, ou vin arive konvèti. Men avèk etik kretyèn ou, avèk konpòteman w nan fwaye a, l ap di, non, pito m al jwenn Bondye madanm mwen an, pito m al jwenn Bondye mari m nan, lapè Bondye avè w. W ap prè pou preche nan katye a, lè w kanpe nan katye a, w ap preche lapawòl, pa gen moun k ap kapab koupe w kout je, pa gen moun k ap kapab di, a non, sè sa a, a, m ap tande l, li fè m pa ka konvèti, li fè m pa ka al legliz, frè sa a, M pap okipe l. Se yon tonm blanchi. Non, lè w kanpe nan katye a, ou kanpe pou priye, pou entèsede. Ebyen, timoun ki te konn ap mouri nan katye yo pap mouri ankò. Vye espri ki te pran katye a ap kouri, l ap tonbe nan labim. Paske gon sèvitè de Dye, gon sèvant de Dye ki kanpe k ap lamante, ki kanpe k ap entèsede, ki kanpe k ap goumen avèk movèzespri. Non sèlman ou fin konkeri katye w, w ap kapab konkeri peyi a. W ap kapab ale patou nan 10 depatman yo pou al di yo Bondye renmen yo, Bondye ap tounen pou yo sispann kite vye pratik yo, paske ou se yon moun ki afiche w. E non sèlman ou fin konkeri peyi w, w ap kapab konkeri kontinan Amerik la, w ap kapab prè pou ale Sendomeng, w ap kapab prè pou ale Brezil, w ap kapab prè pou ale an Ajantin, pou preche yo le retour de Jésus-Christ, pou preche yo ke se sèl Kris ki te mouri, ki resisite, ki prè, se nan li ki gen lavi. Pa gen lavi nan manman Mari. Pa gen lavi nan Saba. Pa gen lavi nan Bouda. Pa gen lavi nan lòt dye yo. Gen lavi, gen liberasyon nan Jezikri e Jezikri sèl. Non sèlman ou fin nan ale nan kontinan Amerik la, kounye a ou pral kòmanse pran lemonn pou ou. W ap kapab konkeri lemonn paske ou aksepte ke Bondye fè wout avè w. Ou aksepte ke Bondye foubi w. Ou aksepte ke Bondye prepare w. Paske li se pòtye a, ou menm ou se ajil la. Li, ou pran fòm li vle a. Lapè Bondye avè w. Gen yon istwa, yon dam k ap travay nan yon bwat leta. Li tèlman pa kapab afiche l, paske kòb la vini, e vini pou kòb la pa vini pou l pa pran l. Li pa ka afiche l, li pa ka montre kiyès li ye. A chak fwa pou l ta di l se kretyen, l pè, paske pratik li yo pa bon. Tou dènyèman la, m te nan yon aktivite misyonè, epi gen yon pastè ki t ap temwanye, misye se te, misye se te prezi, se te direktè la prizon Kabarè a, misye di w li demisyone paske gen twòp koripsyon. Lè la, lè yo transfere l Kwadèboukè, li wè se pi rèd, se kouri pou lavi tonbe nan basen. Yo finalman, li ale nan direksyon jeneral. Sa vle di antanke kretyen, gen de kote w ye, la pa la w. Lapè Bondye avè w wi. Amèn wi. Lapè Bondye avè w wi. Amèn. Menm lè w ap fè lajan, menm lè lajan sa ap itil fwaye a, menm lè lajan sa ap itil fanmi an, menm lè lajan sa ap ka peye de twa lekòl pou de twa timoun, fò w di Bondye, si w vle m sèvi w, kreye yon lòt djòb pou mwen. Lapè Bondye avè w. Amèn. Ou ka kreye djòb bay tèt ou, ou ka travay ak tèt ou. Si w santi ke nan bwat ou ye a ou pa kapab ankò, ou ka travay ak tèt ou. Ebyen, lòske ou fin aplike konsèy apot yo, ou batize, ou repanti, ou swiv ansèyman, ou rete nan lapawòl, ou rete nan lapriyè, ou pratike etik kretyèn ou, ou ale konkeri lemonn. Anfen, poul ou nan men w. Poul ou nan men w, se ou ki konnen si l vivan oubyen si l mouri. Se ou. Paske se ou k ka di si w se kretyen ou non pa. Mwen pa ka di si poul la anba bra w, li mouri. Se ou k pral konnen. Se ou k pral konnen. Kidonk, se ou pou degaje w, afiche w nan dènye tan sa a. Paske, c'est l'heure du réveil spirituel des chrétiens en Haïti. Ayiti pa gen pwoblèm moun ak lajan. Ayiti gen pwoblèm konsyans espirityèl. Lapè Bondye avè w. Kidonk, nou menm kretyen de nos jours, si nou pran konsyans, nou rejenere, nou aplike lapawòl, nou aplike lapawòl, nou rete dan lapawòl, n ap kapab konkeri Ayiti, n ap kapab di Ayiti pou Kris e Kris pou Ayiti. Ke Bondye beni nou.